avèk fanmi mwen. Mezanmi, mezanmi, m adikte avèk madanm mwen. Mezanmi, mezanmi, m adikte avèk pitit mwen. Mezanmi, mezanmi, m adikte avèk lakay mwen. Depi m soti, m pa ka rete. Non, mwen pa sispann panse. Mwen pa ka tann pou mwen rantre. Lakay mwen se la mwen anvi ye. Hello guys, so nou retounen ankò, so nou gen dwa wè videyo poste avan an, nou fè videyo sa, I mean, kòman m ka di, aprè l. So, ou ka wè se menm abiman, menm bagay, so, Jazz di nou konnen moun YouTube nou nan jazz anpil, so. Kòman nou ye? Mwen salye nou, nou retounen avèk yon lòt bèl ti videyo pou menm jan ak jodi a, si w kapab wè menm rad yo sou nou, se paske nou fè 2 videyo nan menm jou e se menm kan nou fèmen lòt la, nou tou kòmanse sa. Nou pa gen tan pou n al nan chanje rad, tout bagay sa yo, sesi sela. Mwen menm, menm si w wè lòt youtubè ap di yo pa ka fè 2 videyo avèk yon rad, 3 videyo avèk yon rad, mwen menm m pa gen pwoblèm sa. Paske, ou konn sa k koz sa? Paske rad ki sou mwen an, se pou mwen li ye, m ka fè 3, 4, 5 videyo avè l. Men m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Si yon moun fè tankou yon videyo avèk 2, 3 rad, si yon moun pale w mal pou sa, sa se biznis pa li, paske w pa prete nan men moun nan, ou pa ka, paske yon moun pral pale de yon rad ou mete oubyen yon rad ou fè 2, 3 videyo avè l, pou sa, pou pèmèt rad la, sa se manke konfidans nan tèt nou sa ye. Ou pa konprann, sa se manke konfidans nan tèt nou. Dayè m ka fin fè sa, m fè yon lòt ankò avèk menm rad yo, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ok guys. Se pa tankou m ap joure bagay non, men gen youtubè ki pa vle fè sa jis pou lòt moun pa di, oh, ou te fè videyo sa avèk rad sa, ou fè l avèk rad sa ankò. M pa gen pwoblèm pou sa, paske rad mwen se pou mwen. Ok guys, so, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, nou pral pale tanke yon de jèn ki marye, madanm a mari, ki se kretyen. Èske m ka di, wi, nou limite nan seri de bagay, de seri de bagay nou gen dwa, nou pa ka fè yo, e pa nou gen dwa non, nou gen dwa pa ka fè, nou pa ka fè yo. Yeah, gen bagay ki pa pou nou. Gen bagay ki pa pou nou. Yeah. Men, sa m ta renmen di, èske m pran madanm mwen n al gade yon movie, èske sa se yon move bagay? Fè m konnen anba nan kòmantè a, e madanm mwen tou m pa konnen si w pral opine de sa. Èske si n al nan yon movie, se yon pwoblèm konsa, nou just soti n al nan yon sinema n al gade yon movie. Èske w panse sa se yon pwoblèm li ye? M pa wè sa se yon pwoblèm. Pou mwen menm, m pa wè sa se yon pwoblèm. Depi se mwen menm avè w ki soti, m pa wè sa se yon pwoblèm. M ka soti avèk yon fanmi m tou tankou, fanmi an, e pa fanmi lwen tankou yon sè m, yon frè m, m pa wè sa se yon pwoblèm. Men tankou lè m pran yon zanmi, Keseswa li te fi, keseswa li te gason. Li te fi, li te gason, pou pran yon zanmi, m pa gen pwoblèm m ale avèk zanmi an non. Men gon lè pou, gen lye ou pa ka tankou ou avèk moun nan de sèl nan yon ti kwen, tankou gen, pafwa gen kote w ale ou pa menm gen limyè. Ok, m kite mari m lakay la, la m pran yon zanmi gason, m ale nan yon movie. Zanmi gason, wi. M ale byen, m ale, m ale, e m fè anpil tan m ap rantre byen ta. Ou pa gen mari. Sa a, li pa bon. Ou pa gen mari. Si se mwen menm avèk mari m, m ka ale, nou chita, nou gade movie a. Nenpòt lè menm nou ka retounen. Men lè tankou mwen menm m ka di m kite mari m, epi pou m di m ok, men m ap vini wi, m gon zanmi m k ap vin chèche m la, nou pral gade yon ti movie, epi m pa janm retounen. Men èske ou panse etanke yon jèn kretyen, I mean, jèn kretyen, jan nou ye a, sa vle di, èske ou panse etanke kretyen nou ta sipoze al nan sinema, al gade yon movie? M pa ka di wi, m pa ka di non. Paske mwen menm, gen yon seri de lye m pa renmen yo. Tankou depi se kote w ap jwenn tout kalite moun, m pa renmen ale la. Sa se mwen menm. M pa di non non, m pa kont moun ki ale. Men depi se yon kote, tankou ki se yon foul, yon bagay k ap fèt, ou ka jwenn tout kalite, tout kalite de moun, m evite lye sa yo, ou p ap fasil jwenn mwen nan yo. M pa di m p ap pase non, yon lè konsa m ka pase, m pa gen pwoblèm. Si yon moun ka di yon non ale, m ale. Men tankou se pa yon bagay m pral pran tankou se yon abitid pou m ale la, m ale la. No, m ap evite lye sa yo, m pa renmen yo menm menm. Ok, m konprann ou. Mwen, pou mwen menm, pran madanm mwen al nan movie, etanke yon jèn kretyen, mwen pa wè sa pou anyen. E se movie, yon movie rete yon movie. Malgre movie a gen dwa gen enfliyans sou ou etanke kretyen, wi, paske gen de seri de movie w ap gade. M t ap koute yon pastè, yon evanjelis misye ye, m pa vrèman konnen kisa pou di misye se yon pastè misye kounye a. Misye te konn fè anpil kriye bay, m kwè misye rele Emmanuel. Misye konn ap, m konn ap koute enpe temwanyaj misye, paske misye te gwo bagay, gwo ay, bay chanpwèl nèt, misye te ye. Epi misye di, gen de seri de movie w ap gade, ou pa ta sipoze ap gade movie sa yo. Lè gade like a action movie, kon wè se yon movie aksyon, movie d'action kote moun ap tchwe moun, bandi, ap bagay konsa. Li di otomatikman w ap gade movie a, li vin gon efè sou ou, li vin ba w yon move kè. Pase lè w ap gade bandi a k ap mache tchwe moun nan movie a, epi lè aktè a pral vin jwe nan la dènye minit lan, epi ou pou aktè a, epi w ap di pou yo tchwe misye, tchwe misye, ba li! Ba li, li fè twòp bagay ladan, ba li! Sa vle di ou menm. Si se te ou menm ki te nan kondisyon ou t ap fè sa. Sa vle di nan sans sa, lè misye ap pale de bagay la konsa, epi m ap gade bagay la, bagay la, yo, m di kèt, misye, m di misye gen rezon wi men. Ou konprann, sa vle di, sa w ap konsome a, sa w ap bay lespri a, sa vle di, li vin enfliyanse w. Keseswa moun ou te ye a, depi w konsome bagay la anpil, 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 l ap fè yon efè sou ou kanmenm. To ou ta, l ap fè yon efè sou ou. Epi jan misye di bagay la men tankou w ap gade movie a, sa vle di ou vin gon lòt kè kriminèl nan moman la, ou vle pou yo tchwe moun nan, sa vle di w ap, ou vin gon vyolans k antre lakay ou, ou konprann. So, movie rete movie men nan sans misye nan ang misye pran bagay la, sa vle di wè sa l di a fè sans. So, se sa vle m di, ou gen dwa gade yon bèl movie, si se yon movie love li ye ki soti, ou pran madanm mari w, ou ale, konsa tou ka gen yon gwoup zanmi, ou ale, mwen m pa gen okenn pwoblèm avè yon moun ki pa fè l, m pa kont ou, ou fè l tou, m pa kont ou, ou gen, sa se vokasyon pa w, sa se sa w vle fè, ou fè l, sa vle di tout moun free, menm Bondye ki Bondye, li kite tout moun avèk volonte yo, ou fè sa ou vle, ou konprann? So, m renmen sa, sa vle di ou kite tout moun ak ide pa yo, sa yo vle fè yo fè, sa yo pa vle fè yo pa fè. Sa pa vle di si ou pa renmen yon bagay pou tout moun pa renmen l, pou tout moun pa ka fè l. Ok, mwen menm m di non, m pa t ap pran yon zanmi gason tankou pou m ale nan lye sa epi pou m fè yon bann tan avèk m apre byen ta pandan m kite w lakay la. Ou menm èske ou twouve sa lojik, sa nesesè ou menm pou w pran yon zanmi fi pou w ale nan movie a epi ou kite m la avèk timoun yo pandan ou antre lè ou vle, m pa konnen kisa nou t ap fè, kisa nou pa t ap fè, èske ou wè li bon ou menm pou w te fè sa? Premyeman m di m pa gen zanmi fi. M pa gen zanmi fi, m gen dwa pale ak yon moun, bon tankou m gon zanmi fi pou m gen pou m ap pran moun nan movie. Non, m pa gen zanmi fi e m pa yon moun k ale nan bagay sa yo souvan, jan m ka di w la gade movie souvan. E televizyon dayè televizyon, sa m fè plis fè nan televizyon, se jwe video game, kòm gen anpe pakèt feyton ayisyen, e yo toujou ap bay feyton ayisyen yo, m gade anpil ladan yo nan YouTube. Men tankou m di w pou m leve konsa al nan sinema, m pa fè sa fasil. E lè m fè, m fè sa trè ra, lè m fè l tou se ansanm avèk anpe mesye Blue yo ale, mesye GPS yo. Lontan, m te konn ale nan movie avèk yon moun m te byen avè l, men depi m fin marye a, m pa vrèman ale nan bagay sa yo. M plis rete lakay mwen, jwe video game mwen, gade televizyon m lakay mwen. Ou konprann? So, non, m pa gen zanmi fi, m pa t ap janm fè sa, pati al nan movie ak yon zanmi fi, nan. Si w wè m pati ak yon zanmi fi, m ta gen yon zanmi fi m sot avè l, e pa nan movie n ale. Nou gen dwa al nan movie a nou, men aprè nou gen randevou e m pa t ap al nan bagay sa. Non. Non, non, non. Ok, epi m ap tou fè yon ti bagay pase la. Se yonn nan bagay ki kenbe mwen menm avèk Zako lakay. Paske youn nan nou pa gen zanmi. Tankou m pa di Zako pa gen zanmi, m pa di mwen menm nou pa pale avèk yon moun. Men tankou close avèk yon moun, tankou ka di Zako leve la, li ale lakay yon zanmi, li fè yon pakèt tan. Mwen menm m ale m al kay yon zanmi, oubyen moun nan, moun yo vini la, yo vin lakay nou fè yon pakèt tan. Nou pa vrèman gen moun konsa yo nan vi nou. E ki bon, m pa di moun pa fè zanmi nou. Mwen menm se konsa m toujou di. M pa di si m pa renmen yon bagay oubyen si m pa fè yon bagay ke m kont yon moun ki fè l. M pa di sa. Men se youn nan bagay ki kenbe nou lakay. Nou pa vrèman soti paske nou pa gen moun, nou pa gen zanmi k ap vin pran nou la. Paske imedyatman ou gen yon moun konsa, tanzantan yon ap rete lakay pou kò l kanmenm. Paske lè zanmi sa di li vin pran Zako, m ap rete pou kò m. Zanmi m ta vin pran tou, m ap kite Zako. E menm si w wè moun nan dakò, depi se yon zanmi gason m soti a, lespri moun nan p ap anpè vre. Paske li pa konnen kisa n ap fè, li pa konnen kisa n ap regle. Se menm jan pou Zako, li ka di li gen yon zanmi fi li soti la, li kite. Menm si m dakò pou moun nan ale, m pa ka mare moun nan, paske se marye nou marye jan moun nan konnen se pa mare nou mare, men m p ap kontan, menm si w wè m kontan pou l ale, lè l vini la, l ap jwenn mwen tou gonfle, paske m pa konnen ki kote yo soti. Se yonn nan bagay m vrèman renmen ni lakay mwen ni lakay Zako paske nou pa gen zanmi close pou nou ap mache soti yonn kite lòt. Si nou soti, nou de a ka soti nou gon bagay nou al regle oubyen Zako ka soti pou kòl oubyen m soti. Mwen menm m pa yon moun ki vrèman soti. Yon kote m ale se lakay fanmi mwen. M pa vrèman gen. M pa gen zanmi. Yeah, babe, m ap fè yon ti kole sou bagay sa ankò. So guys, jan nou di la, mwen pou mwen menm, pou madanm mwen nou wè, li pa anyen si moun nan deside soti avèk mari l, mennaj li ale. Men lè se yon lòt moun ou pran, la rele ou antre yon lòt moun nan bagay la, ou soti avèl, ou fè pil tan deyò, l ap koz anpil diskisyon, li ka koz anpil, pale anpil, anpil trouble. Ou konprann? So pou nou menm, nou santi, si w pran madanm ou, ou soti avèl al nan sinema, sa pa yon pwoblèm. Ou konprann? Keseswa movie nou t al gade a, se nou konnen kijan nou pral dijere afè nou, nou ale, nou enjoy nou e nou tounen lakay nou. So li toujou bon pou nou fè ti soti an nou, al enjoy nou. Yeah, epi pou yon lòt pwen ankò sou tankou etanke nou menm ki se Ayisyen. Nou fè tout lavi nou, n ap tande konpa. Ti konpa love, ti konpa dirèk an nou. Konsa gen yon pakèt mizik nèg yo di ki gen betiz nan yo. Ou konprann jan bagay yo ye. Men èske etanke yon koup kretyen, I mean kretyen, èske nou pa ka tande konpa? Ou wè m lakay la la, m ak madanm mwen n ap fè yon ti clean, n ap clean e bagay, fè yon ti netwayaj anndan kay la la. Èske m pa ka met yon ti, yon ti kòman m ka di sa, yon ti Harmonik cheri benyen m, e yon ti kòman, yon ti Harmonik ankò egziste, yon ti New Look kochma, yon ti, ki, yon pakèt, yon pakèt bèl ti mizik love, n ap tankou m ka, èske m pa ka mete yo m ap enjoy, yon ti Zenglen, swete l danse. Yon ti pou ou de Blondedy Ferdinand, mwen santi mwen byen pou ou. Èske yo di nou, etanke koup, etanke kretyen nou pa ta sipoze tande mizik lemond. Èske si m tande ti mizik sa yo mezanmi, èske, èske, di m non, pou mwen menm mwen wè yo pa anyen, paske m enjoy ti mizik sa, m p ap ban nou manti, m renmen mizik anpil, m fè mizik anpil, m koute tout kalite mizik nèt, m pa gen mizik m prefere. M koute tout mizik nèt, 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 nèt. So, di m, èske nou panse sa se yon pwoblèm si m koute yon ti konpa? M fèt nan konpa, m grandi nan konpa, m fè tout afè m nèt. So, èske se yon pwoblèm li ye, be? Pou ou menm, m pa konnen sa w panse. Ok, pou mwen menm, sa se yon bagay ki nan mwen. M pa tankou se yon moun ki ap moute la pran telefòn mwen, k ap al chèche yon konpa pou m jwe. Men, depi m, gade, depi se imen ou ye, depi se yon moun, depi w gen sans, depi w gen 5 bon sans yo nan ou, ou pa ka tande konpa pou pa danse. 6 sans yo ye. Oh, 6 yo ye? Bon sans. Kòman 6? Men common sense. Fò w gen bon sans, wi. Wi. Ou ka gen 5 sans. Fò w gen bon sans pafwa. Fò w gen bon sans. Paske gen moun wè yo pa gen bon sans. Yo gen tout lòt yo men yo pa gen bon sans. Ok. Depi w gen sans. Just yon blag te ye mezanmi. Depi w gen bon sans. Ou pa ka tande mizik, kèlkeswa mizik li a pou w pa souke kò w. Depi w yon moun tande yon mizik, ou wè tout moun ap danse moun nan, konn moun sa gen yon pwoblèm. Paske nou menm, m ka di nou menm, nou menm Ayisyen se yon bagay nou renmen anpil. Si w wè tankou yon moun li pa chwazi fè sa, konnen li goumen anpil pou l pa fè sa. Se tankou m toujou tande kretyen gen mizik ou pa ka tande. M pa kont sa. Mwen menm m pap ba w manti, si jan Zako di a, si m ap clean mwen menm pou kò m la, m ap pran telefòn mwen m al koute mizik wi, men m ap mete ti adorasyon m ti bagay sa se mwen menm. Men m koute tout lòt mizik tou. Depi y ap jwe la m pap ba w manti m ap danse. M pa kont moun ki jwe yo tou. Men mwen menm li pa fasil pou mwen menm pou m al chèche sa. Se nan mwen e mwen menm m pap ba w manti, m leve kote ki gen gwo DJ se bagay Zako konnen. M gen tonton manman m ki te nan menm lakou avèk manman m nan menm lakou avè nou. Bagay sa se bal, gwo bal, gwo DJ. Bagay sa m konnen yo. Men m pa renmen yo. M pa renmen yo tankou pou wè mwen menm pou m mete epi m ap danse. Men depi m jwenn li piti, m ap danse, m pa gen pwoblèm avè yo. Ni m pa gen pwoblèm avèk moun ki jwe yo, men mwen menm se pa sa ki fè m plezi. Ok. Yeah, guys, so, nou jis te vle fè ti rapèl sa yo, di m nou sa w panse, ou konprann, fò nou pale de tout bagay yo, bagay yo la, fò nou pale de yo, di m kisa w panse, ok? Just vini anba nan kòmantè a, di m kisa w panse, ou mèt fè kòmantè, di sa w vle, e pa bliye pataje videyo a pou lòt moun wè l tou, pou yo bay opinyon yo, èske sa ou panse de sa? Ou konprann? Pase mizik la, mizik la nou menm lòm nou renmen mizik anpil. Se, e mizik, mizik jwe yon gwo wòl nan lavi imen. nou menm. M toujou tande moun ap di mizik se lavi. Sa vle di, lè moun nan di w mizik se lavi, se tankou se yon bagay li pa ka viv sanl. Èske w ka kont moun sa pou l pa tande bagay sa? Mizik jwe yon gwo wòl nan lavi, nan lavi moun, depi w ap viv sou latè, depi w egziste, mizik. Gen de lè w rete menm ou di men kyèt men, fò m ta tande yon mizik wi men. Fò w tande mizik lan. E gen de mizik w ap tande, mizik la pote vi a ou menm, li pote, li ba w yon lòt enèji, li fè w santi w. Mizik la fè w tris, mizik la ba w enèji, li fè w santi w kontan, e konsa tou gen yon motivasyon lakay li, konsa gen mizik tou ki ou tande se detwi, detwi w tou. Kon lè nèg la fè yon mizik k ap denigre fi, yon seri de bagay, ou konprann sa m di w la? Yeah, tout bagay la, tout sa ki bon, li gon kote negatif lakay li. Li gon avantaj, li gon dezavantaj ladan, yon enkonvenyan, jan yo di bagay la. So, sa depan de jan w pran bagay, ou pran, ou itilize l la. Ou konprann? So, mwen menm, pou mwen menm, mwen, afè mizik, mwen menm m pa gen chwa nan mizik, m koute tout mizik nèt. Pandan m ap di w sa, tou konsa tou m pa bay pou yon mizik vodou. Paske m konnen, sa pa di m pa gen okenn pwoblèm ak moun ki fè vodou. Moun sa se kwayans li, se nan sa l kwè. Men tankou m pa pral ba w manti pou tankou mwen m pral di w m pral chache yon mizik vodou epi m tonbe tire pa andedan kay la la. Lwa moute. Lwa moute, m kraze tout bagay andedan. Sa pa ladan non, but m tande tout mizik. Ou konprann sa m di w la? M tande tout mizik nèt. Men gen mizik lè w ap koute yo, yo gen pawòl wi. Pa egzanp. Gen mizik lè w ap koute yo tankou ou wè gen koze y ap di, gen pawòl mizik la ap di, gen tankou pawòl ki nan mizik la ou wè yo fè sans. Pa egzanp. M pa ka vrèman kote m chita a pou yo moute nan tèt mwen. Men tankou gen de mizik w ap tande jan moun nan pran san li ekri mizik la, li ekri ou wè li mete bèl pawòl nan mizik la. Gen nan yo, m p ap ba w manti, m pa pral di m pa konn koute konpa, m pa pral bay manti sa. Yo gen bèl pawòl nan yo. Menm jan yon mizik levanjil, ou kapab, menm jan yon mizik, yon adorasyon ka fè w kriye. Gen lòt mizik yo, yo fè moun kriye tou. Anpil, sitou mizik love yo. Yeah. Yo fè moun kriye tou. Yo fè w repase lavi w. Pase, pou pandan n ap di sa la men, nèg ayisyen yo men, yo te kon, afè wè, dènyèman m ap gade, pou wè live ki fèt yo, live bagay, nou gade yo. Sa pa ou pa gade yo. Nou gade live yo. Men tankou jan w ap koute de prèske tout gwoup ki pèfòme yo, yo tounen nan ansyen tan al pran mizik pou yo pèfòme. Tankou mizik y ap fè kounya yo, yo pa bon oubyen? Pase plis se mizik love yo fè nan moman. Tankou wè moun nan pa preche w lavi ankò. Lontan lè w ap koute yon mizik, ok, kounya w pral di m gon mizik e m kwè nèg la pou de ti manno ki fè mizik lan. Lè l ap pale de maryaj enterè. Lè l ap pale de maryaj enterè sa pa janm dire, li pa bon pou youn, li pa bon pou lòt. Sa yo, sa vle di se de sijè yo te konn trete nan mizik yo, yo pa trete yo ankò. E lè w fè mizik lan konsa, etanke yon atis lè w ap fè mizik, ou sipoze fè mizik pou tout kouch de moun nèt. Keseswa m te kretyen, keseswa m pa t kretyen, m ka tande mizik la. Men nan moman yo plis fè mizik love, cheri, dedi dada. Plis se cheri sesi sela. Bon, lè w fè mizik sa yo, ou preche lavi ladan yo. Lè w pa la, m pa santi m byen. Wi. Lè w fè mizik la, ou preche lavi ladan yo, ou pale de sa k ap pase nan moman an. Men, li bèl anpil wi men. Li bèl anpil. Se yon mizik Gazzman te fè, Gazzman Couleur te fè ansanm avèk New Look, New Look Gazzman ansanm avèk Arly Larivière, mizik la te rele, m kwè Legacy. Yon bagay konsa. Lè w ap koute mizik yo, men mizik yo, pawòl ki di nan mizik yo, sa vle di mizik sa yo, se tankou bagay w ap viv nan lavi yo. Gon mizik ki rele konpetisyon ankò, l ap pale w de, li konpare lavi isit, jan biznis yo avèk biznis an Ayiti yo, jan yo ye. Lè di w, lè tèl McDonald's ansanm avèk tèl konpayi, lè pa bay rayi yo, yo pa bay tchwe lòt pou bagay, yo fè yon konpetisyon antre yo menm nan, pou sa ki bay pwodui ki pi bon an, yo fè, e konsa yo fè bagay yo. But nou menm an Ayiti, pa konsa nou wè yo. Nou plis sa bagay. Sa vle di, m rive sou pwen sa, se jis m ta pale de mizik yo. Jan ansyen, jan nèg yo te konn fè mizik lontan ak mizik yo fè kounya, mizik yo fè yo kounya yo, yo vrèman pa gen yon nanm nan yo, yo pa gen yon anyen. Ou ka jwenn kèk ti grenn mizik love, paske tout moun renmen mizik love. Men apre sa, an tèm de sijè yo debat nan mizik yo, nou pa jwenn sijè moun bezwen vrèman ladan yo. Apre sa, kisa k ta gen yon pwoblèm ka koute nenpòt mizik ou nenpòt djaz ye? Depi l ap pale de bon bagay. Kouwè se zafè òkès yo, ou mèt tande jan ye m toujou renmen yo. Se tan Tropicana. Pase lè yo fè yon mizik, yo pa pale vye koze ladan l. Lè yo fè yon mizik, yo pa pale vye koze nan mizik la. Se swa yo pale de love epi oubyen yo pale de lavi. Ou konprann? Y ap apresye fi, y ap yo di w tèl ti, yo! Sa vle di, m jis fè rapwòch yo pou m montre nou. Kounya, nèg yo ap just ap voye moute. Depi mizik la fè bri, yo just moute, woy, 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 woy. Yo bay anpil manti tou, wi. Yo bay yon pakèt. Tankou, y ap fè moun nan tande sa moun nan anvi tande. E poutan, se manti y ap bay. Tankou yo ka di yon bagay, de yon bagay yo vle fè pase. Poutan, se pa vre. Lè, si yo tankou yo ta, tankou nan, moun nan ta nan pozisyon vre, li pa t ap janm fè sa l ap di a. Se nan sans sa, moun yo fè mizik yo anpil. Yo fake. Wi, yo di bagay yo, men yo pa t ap fè yo vre. Tankou moun nan anvi fè mizik la, li mete pawòl yo ladan. Tankou mizik kounye a, yo prèske m ka di se nan sans sa yo fè. Yeah, sa vle di, so guys, nou menm nou se yon koup kretyen jan nou di a, e sa vle di nou trè ouvè. M pa kwè sa ka anpeche, sa ka fè okenn efè sou lavi espirityèl nou. Ou konprann? Sa m di w la, so, nou ouvri, sa vle di nou pa pral foure tèt nou nan nenpòt vye bagay ki pa bon pou lavi kretyèn nou, non. Men konsa tou sa pa anpeche nou enjoy yon pakèt bagay e kominote nou ofri nou. Ou konprann? Kominote ofri yon pakèt bèl bagay. M pa ka di m ap pran pòz sesi sela twò espirityèl. Sa vle di sa se yon sòt de inyorans li ye. Ou konprann? Sa se yon sòt de inyorans. Ou gen de seri de bagay w ap inyore, ou panse se ok bagay la, e poutan ou just nan fènwa, ou jis p ap viv vre. Li fè pati lavi a tou. Ou jis p ap viv. Depi bagay la fè pati lavi a. Tankou, ou gen dwa rive yon lè ou di ok, m te konn fè sa, m pa fè l ankò. Men tankou depi bagay la fè pati lavi a, gen bagay ou sipoze fè eksperyans avè yo. Se pa tout bagay non. Gen eksperyans ou sipoze fè paske yo fè pati de sa w ap viv la. Ou sipoze fè eksperyans lan, tankou si tankou ou vin rive yon lè ou di, ou vin wè tankou se nan fènwa ou te ye, ok m te konn fè sa m pa fè sa ankò. Men gen anpil bagay, sa pa vle di si w kretyen ou pa ka fè. Sa pa vle di si w kretyen ou pa ka fè. Ou gen dwa fè l, si ou wè li pa bon, ou pa fè l, gen bagay ou sipoze eseye. Si moun nan pa fè l, ou pa kont li, men gen bagay ou sipoze fè. Se sa k fè gen anpil moun, malgre n ap goumen avèk yo, gen bagay yo pa ka kite la menm. Sa se lavi moun nan. Gen bagay moun nan ap fè, se la li santi li alèz. Tankou ou menm ou gen dwa kretyen, ou gen dwa gentan nan yon nivo ki pi wo ke moun nan, ou menm ou gen dwa tou te konn fè l, ou pa fè l ankò, ou gen dwa nan yon nivo ki pi wo ke moun nan, men ou te ladan l tou, se sa k fè gen bagay nou pa ka kont, gen bagay nou pa ka stop yo vre. Yon sèl bagay, si yo pa bon n ap priye Bondye, si plas m ye a, se pa la ou ta vle m ye, retire m, mete m kote ki bon. Se sèl sa nou ka fè. E se sa nou ka fè pou yon moun tou ki nan fènwa. Senyè, kote moun nan ye a, nou pa ta swete li fè tout vi li la, retire l, mete l nan bon plas la. Konsa tou, o dènye jou, ou pa pral di moun sa, mete l deyò chyen, ou pa t konnen, paske yo toujou di nenpòt sa moun nan te konn fè, depi li vin rekonèt ke se yon pechè, li retounen a ou menm, li toujou prèt pou l padone. So, se pa nou menm, se sa k fè Bib la di nou pa jije. Paske, kèlkeswa pastè a, li gen yon bagay mal li te fè. Of course. Ok? Tout moun fè eksperyans nan lavi. Paske, lè m fè yon peche, m pa fè l kont ou menm. Se pa ou menm ki pou di m sa m fè a pa bon. Kite m, paske se pa ou k ap peye l pou mwen. Se Bondye k ap, ou ka ban m yon konsèy, men ou pa ka bat mwen pou sa, ou pa ka pale m mal pou sa, ou pa ka jije m. Se sèl sa ou ka fè pou mwen, se ban m yon konsèy, di m kote m ye a. Si m te ou, m pa t ap fè sa non, m t ap fè sa pito. Men pa lapide m, tankou ou pran moun sa, ou jwenn moun sa, ou di, men sa Fenida ap fè, ou jwenn, ou poko menm leve pye w mete w la, ou jwenn, men sa Fenida ap fè, ou leve pye w mete la, ou pa wè, sa li pa bon. Se pa konsa. Lè sa ou p ap janm ka rale moun vini vre. Ou p ap janm ka rale moun vini. Sa ou ka fè pou moun nan, se ba l konsèy di, sa w ap fè a pa bon, fè sa. Priye pou li. Yeah, oubyen priye pou li. Yeah. Priye pou moun nan. Paske, moun nan pa, oh, pa gen anyen moun nan ap fè ou panse ou pral kite l menm kote ou kwaze avè l ou di moun nan, oh, entèl ou pa dwe fè sesi, pou moun nan pral kite w. Lòm konsa wi, lòm panse tankou se kont yo menm ou peche, paske yo pran lavi w, yo jije, yo jije, yo jije, tankou sa w fè a, se i fè yo mal, se yo k Bondye, se kont yo menm ou peche. Chak moun gen ti afè anba men yo y ap fè, ou konprann? Chak moun gen ti afè yo. So, guys, yeah, so, Kòm m ka di sa, pa tèlman pran pòz ou se kretyen epi gen yon pakèt bagay pou inyore yo epi pou sa ka fè w pèdi nanm ou pou modèl sa. So, e fò w chache mete konesans nan tèt ou epi konnen kisa Bondye mande w pou w fè. Ou konprann? Se pa rete la, pran pòz ou, non, ou p ap dis, ou p ap dat, mete kò w anndan yon ti bwat epi Bagay konsa epi konsa ou pèdi syèl la. So guys, we are the Z family, kòm nou toujou kontan pou nou vini la pou nou pale ansanm avèk ou. E ou ka wè figi yo nou byen fre, byen happy, e nou kontan la, sa vle di rete branche, kontinye pataje videyo, kontinye like voye moun abòne. Yeah, pataje, ou konprann sa m di w la, so, n ap apresye sa anpil e nou renmen nou. E ben, m pa konn si w gon dènye mo, mwen menm m vle di nou peace out, rete safe, kowona poko fini. E n ap mande Bondye pou l pwoteje nou, epi gon lòt ane ki pral antre, fè tout pridans ou, epi pou nou wè nouvèl ane ki gen pou vini an, epi pou nou ranbrase tout bagay avèk kè kontan, e Bondye beni nou. Yes. That's it? Alright guys, bye bye. Wè w nan lòt videyo a. Rete branche, we are the Z Family! Sako se papa kay la, Fenou se manman kay la, Zayè se pit fi kay la, Zayen Zayem se pitit gason kay la. Sako se papa kay la, Fenou se manman kay la, Zayè se pit fi kay la, Zayen Zayem se pitit gason kay la. Oh we oh we oh, I say we oh we oh we oh. Oh we oh we oh, I say we oh we oh we oh. Desi family, we are Desi family, yeah. Desi family.